Bòn nouvèl pou tout Ayisyen k ap viv nan lemond antye. Nenpòt kote w ap viv lan, Kanada pote yon bon nouvèl pou tout Ayisyen e Kanada fè kè tout Ayisyen kontan. Tout Ayisyen k ap kite ni Brezil, Chili, ki nan kat kwen lemond ki vle antre Kanada, sa s on bon nouvèl, se pou nou koute sa ki pral di an. Depi kèk tan ki pase yo, Prezidan Etazini an ki se Joe Biden, li menm ki te bay avèk anpil aksè pou Ayisyen, ni sèlman se pa Ayisyen, pou imigran yo ka antre Ozetazini. Men nou konnen ke pou imigran yo antre Ozetazini, Kanada li menm li kanpe tankou yon nèg ki gen yon fi li pa bezwen l epi l ap tann lè nèg la kite fi an pou l ka ranmase l. Se konsa Kanada li menm li oblije kanpe pou l kapab ranmase Ayisyen yo. E semèn ki te pase a, nou jwenn Kanada li menm resevwa anviwon de 8787 imigran ki te sòti Ozetazini, yo antre Kanada e li menm li ouvri pòt ba yo jisteman pou yo antre nan peyi Tonton Sam sa. Anpil Ayisyen ap kite wout lan, anpil Ayisyen ap kite Brezil, anpil Ayisyen e ap pran wout lan pou yo antre pou yo antre Ozetazini. Non sèlman Ayisyen yo menm, se pa Ozetazini ke y ap rete, gen ladan yo k ap fè patou lemond, gen sa ladan yo k ap antre Kanada, gen sa k ap pral Lafrans, gen sa ki prale, k ap rete Ozetazini, e konsa tou gen ladan yo tou k ap rete Mesik. Ozetazini li menm, bò kote pa l, li te ouvri pòt li e pou l te ranmase anpil Ayisyen k ap kite Brezil, anpil Ayisyen k ap kite Chili, e n ap di non sèlman ankò yon fwa, men se pa Ayisyen sèlman, e anpil imigran yo tou k ap kite peyi an pou yo kapab al chèche yon lavi miyò. Nan moman n ap pale avè w la, pou peyi Brezil li menm ki te gen anpil imigran ki t ap viv ladan l, e non sèlman anpil Ayisyen ki t ap viv, nou te sonje 2016 la ki te pase, valè Ayisyen ki te kite Brezil, yo antre Ozetazini, men sou gouvènman Donald Trump sa a, jisteman, yo antre Ozetazini, Donald Trump te depòte yo. Men ane 2021 sa a, s on veritab tèt chaje ankò, anpil imigran ankò debake sou gouvènman Joe Biden sa a ki ouvri pòt pou tout imigran yo antre, nòmalman li renouvle tps bay 100 mil imigran pou 18 mwa. Pandansetan n ap pale avè w la, ke Kanada li menm li kanpe anfas pandan tout imigran ki vle, ki pa vle rete Ozetazini, ki vle antre nan peyi Kanada, jisteman, yo ouvri pòt pou imigran li menm pou l kapab antre. Tout moun konnen Kanada li menm, se pa yon peyi ki janm depòte imigran, se pa yon peyi ki janm maltrete imigran, akoz Kanada li menm, valè moun k ap viv ladan yo pifò se granmoun yo ye, gen travay, jisteman, granmoun yo oblije pa ka travay ankò, se de rezon sa yo menm, yo pran de jèn pou yo kapab travay pou peyi an kapab avanse. Nou chonje an 2014, kote li menm, peyi a li menm, o Brezil li menm, te ranmase, soti an 2010 rive 2014, te ranmase plis pase 25 mil Ayisyen li menm ki te antre o Brezil, jisteman, ki te fè pwodiksyon Brezil lan li menm, li te ogmante, e lè Ayisyen yo vin wè sa, yo wè bagay yo pa byen mache, yo te oblije antre an 2016 pou yo te kite Brezil, pou yo antre Lèzetazini. Yo menm Ozetazini li menm, kote Prezidan Donald Trump li menm, li te fè anpil bagay ki te arive depòte imigran yo, malgre Kanada te mande yo, li te di non, pa gon imigran k ap sòti Ozetazini pou l antre Kanada, paske l te di non, mye vo li pito depòte yo. Non sèlman pandan n ap pale avèk ou la, se pa pou di se imigran ayisyen sèlman k ap kite Brezil, nòmalman semèn pase a gen anviwon de 8745 brezilyen ki arive kite Brezil, yo fè menm wout lan avèk Ayisyen yo pou yo antre Meksik, de Meksik pou yo al Ozetazini pou yo chache lavi miyò. E an menm tan n ap pale avè la, Kanada li menm, pou dapre dekrè ki arive sòti de peyi de Kanada, depi yon imigran antre nan peyi Kanada, li gen plis chans pou l gen tout dokiman l pou Kanada li menm pou l òganize tout dokiman ba li nòmalman. Se sa k fè gen anpil imigran nou wè ki jis ki pa rete, ki p ap rete Brezil, men pifò yo menm yo oblije dekinkole pou yo antre de Ozetazini, de Ozetazini pou yo antre, yo travèse pou Kanada. Medam e mesye, se sa nou vin enfòme w. Kanada li menm, li ouvri pòt li bay imigran yo pou yo kapab antre. Kanada li menm, li ouvri pòt li pou tout imigran ki vle entegre nan peyi l lan, li menm l ap resevwa yo nan yon bon ti mamit, l ap resevwa yo nan yon bon entegralite li. Se sa k fè, se sa k fè Kanada li menm, li te mete aksan sou sa. Li di depi yon imigran, li pa santi l byen Ozetazini, li pa bezwen pè antre. Prezidan Kanada di li pa bezwen pè antre o Kanada, jisteman pou l kapab al chèche lavi miyò. Medam e mesye, nou konnen e anpil Ayisyen ap kite Brezil pou yo pran wout bwa, pou yo travèse wout bwa, gen sa ki mouri nan bato, anpil soufrans pou Ayisyen yo ta rive reyisi. Yo fè wout bwa anpil, gen sa ki pase mizè, gen sa yo arive pèdi tèt yo pou yo kapab reyisi. Men, nòmalman, n ap di felisitasyon pou tout Ayisyen ki gen kouraj, ki travèse wout bwa sa pou l antre Meksik, pou l antre Ozetazini. E nou aplodi yo anpil paske yo gen kouraj pou yo fè travay sa. Nòmalman n ap di tout Ayisyen ki gen posiblite pou yo antre Kanada, yo mèt antre paske yo ouvri pòt pou yo, pou yo kapab antre peyi de Kanada. Medam e mesye, se tout enfòmasyon sa yo nou pote pou ou. Si w renmen pou nou ba w plis enfòmasyon, rete branche avèk nou, toujou pataje, like, abòne, lè sa w ap fè kè nou bat fò pou nou pote pi bon mesaj pou ou, pou nou pote pi bon enfòmasyon pou ou. Nou konnen e Kanada li menm, tout moun konnen Kanada li menm se yon peyi ki pa janm refize imigran, se yon peyi ki toujou kenbe imigran fèm. Men sou gouvènman Joe Biden nan, Joe Biden li menm li te siyen pou tps pou 18 mwa. Nou pa konnen aprè 18 mwa sa, si pral gon lòt dekrè ki pral sòti, nou pa konnen aprè 18 mwa sa, si pral gon lòt bagay ki pral fèt. Men, sa nou gen pou n di w lan, se rete fè kè w kontan. Si w ap travay Ozetazini, travay pou met lajan nan pòch ou. Si w vle ale Kanada, ale san okenn pwoblèm, nou pa gen okenn kras pwoblèm, Kanada li menm, l ap resevwa w. Men si tankou ou pa prale Kanada, ou vle rete Ozetazini, rete, travay met kòb nan pòch ou, aprè 18 mwa sa fin rive, si pa gon dekrè ki sòti pou yo renouvle tps yo, si gon depòtasyon ki pral fèt, e lè sa ou menm pou konnen si yo voye w Ayiti pou gen kòb nan pòch ou, si w vle retounen Brezil pou retounen. E sa k fè nou di w, E menm si w ap kite Brezil, pa imilye peyi a, menm si w ap kite Brezil, pa pale peyi a mal, menm si w ap kite Brezil, toujou konnen se la ou fè lajan met nan pòch ou pou ale kote w ta prale a. Se sa k fè ke lè yo depòte w, yo voye w Ayiti, se sèl Brezil ki ka ba w opòtinite sa a pou retounen lakay li ankò. Paske pa gon peyi y ap depòte w nan peyi sa a, jisteman pou w antre touswit ankò. Non. Yo gon nonb de tan, aprè dizan, selon zak ou fè, pou retounen nan peyi sa. Brezil li menm, li ouvri pòt li, depi yo depòte w, ou kapab retounen. N ap di kouraj avèk tout Ayisyen, Ayisyèn nou yo ki kite Brezil, ki kite Mesik, ki antre Ozetazini pou y al chèche lavi miyò. Nou di kouraj avèk tout Ayisyèn nou yo, nou di kouraj avèk tout moun ki vle ale Ozetazini, avèk tout moun ki antre Ozetazini pou yo travèse Kanada, bon kouraj, Kanada ap resevwa nou nan yon bon ti mamit, paske medam e mesye, se tout enfòmasyon sa nou pote pou ou, pou kapab konnen kote pou met tèt ak kote pou pa met tèt. Toujou rete branche, pataje, like, abòne, epi pou fè kè nou bat fò lè sa n ap pote pi bon mesaj pou ou, w ap ka ba nou kouraj ak fòs. Se la nou kite w, se non pa m se FG, mèsi daprè w abòne avèk chanèl la. Babay tout moun, n ap wè yon lòt fwa ankò.